Nou tout dakò ke kòb Petro Caribe a te ka mete Ayiti sou wout devlopman si li te byen jere. Nan konstwi lekòl, inivèsite, lopital, wout, ak kreye anplwa, eksetera. Men malerezman, politisyen ayisyen mete tèt ansanm ak anpil moun nan sektè prive a, yo gagote lajan an. Men sa k plis fè m mal la, se dola 50 la. Yon peyi kote Leta pa mande jenès la kisa l pot pou vann. Paran w, apre l fin envesti lajan nan fòmasyon w pou ka pèmèt ou itil tèt ou ak sosyete a, men podyab, lè l wè anyen pa mache, li oblije vann tout ti rès sa l te genyen oubyen li pran kout ponya, li voye w pati. Epi menm politisyen magouyè sa yo, menm Leta manfouben sa a, chaje w on dola 50 sou chak transfè w ap fè pou voye bay fanmi w. Yo fè nou tounen esklav yo, e malerezman, nou aksepte l san fè okenn rezistans. Pandan w ap pran gwo gagann nan moute tren ak bis pou al travay, ak dola 50 ou a, politisyen nou yo ap kouri machin dènye modèl. Pandan w ap leve byen bonè anba fredi pou al travay, ak dola 50 ou a, politisyen ap pran plezi nan tout bèl plaj ki gen nan Karayib la. Pandan w ap vann san w epi pran imilyasyon nan men chèf travay ou a, ak dola 50 la, politisyen nou yo ap fè gwo depo nan bank aletranje epi achte bèl kay. Dyaspora ayisyen, ou menm k ap viv nan peyi kote moun ki eli yo dwe moun ki te vote yo rezilta ak eksplikasyon. Dyaspora ayisyen, ou menm k ap viv nan peyi kote lajan trezò piblik la dwe depanse yon fason ki legal ak nan transparans pou amelyore lavi chak grenn sitwayen, sitou sa ki pi fèb yo, epi mete peyi a sou ray devlopman. Dola 50 la se san w. Dola 50 la se swè w. W ap kite l pase menm jan ak kòb Petwo Karibe a? Kanpe dwat, yon lòt sitwayen pou yon lòt Ayiti.